Chak m rele w ou toujou gon stil w ap fè. Sa k pase menm? M pa gen dwa renmen w? Oh. M pa gen dwa renmen w? Kòman w renmen m nan? Men wè m di sa, m pa nan bagay relasyon avèk pèsòn. Nou menm depi yo ansanm avè nou e kè moun n ap brize, n pa bay moun valè, men m di sa wè, m kanpe dan. Men me papa dòk m retire kè met motè, m pa nan bagay renmen avèk pèsòn la nan moman. Lè fini w ap vin di w renmen m, kiyès ou ye? Pale m de ou. Kiyès ou ye? Non pa m se Ashbibi. Mwen fini etid klasik mwen deja, donk pou le moman m ap aprann yon bagay. Papa m mouri. Papa w mouri ou bezwen gason? Manman m la toujou e se yon gwo machann manje l ye nan zòn nan. Sa w di manman w ye? Machann manje. Ah cheri gad jan, gad jan jodi a, gad jan w konvenk mwen jodi a. Enben cheri nou renmen. M renmen w wi. Kolangèt. Nou renmen! Nou renmen! Enben cheri, n ap tou al kot manman w lan. Ann al fè yon rive wè manman w.